La, se konsa, se konsa, ebyen, kòta Leyogàn, anpil tire, ebyen, anpil detonasyon, la, nan kòta Leyogàn, ebyen, n ap raple tout fidèl entènot Tichèz Ba Lakay yo, la, ebyen, n ap fè w viv sa k ap pase egzakteman kòta Leyogàn nan operasyon, ebyen, lapolis ap mennen kont, ebyen, an te ka di ti mesye Vilaj de Dye yo. La, bagay la vrèman konplike, li vrèman konplike, li vrèman, vrèman, vrèman konplike, ebyen, lapolis li menm, ebyen, blende yo, yo menm, yo pran direksyon andedan Vilaj de Dye. Ebyen, la, nou pa konn sa k ap pase anndan, men nou pa ka rive pi lwen. Nou oblije rete akouvè pou nou fè tout fidèl entènot pi bon rezo entènèt la viv, ebyen, sa k ap pase egzakteman Pòtay Leyogàn, nan moman kote n ap pale ansanm avè w la. Ebyen, tout moun k ap pran direksyon sid, sidès, Grandans, Nip, ebyen la, yo pa ka ale, paske anpil tire, anpil tire, se konsa, se konsa sa ye egzakteman nan Pòtay Leyogàn. Ansanm avè w la, nou egzakteman sou Pòtay Leyogàn. Nou Pòtay Leyogàn, kote tout perimèt sa sekirize avèk de plizyè inite nan polis la. Ebyen, sa, sitiyasyon sa, se yon gwo tansyon de panik depi maten, depi maten kote gen anpil tire. Tout zòn Vilaj de Dye, tout zòn Gran Ravin, zòn sa yo vrèman gen anpil detonasyon. Ebyen, ansanm avè w la, gen gwo kouri, gen gwo kouri. Ebyen, pa rapò ansanm avèk polisye yo, yo menm ki deja pran direksyon anndan Vilaj de Dye, nou wè blende yo deja antre, gen ki sòti e gen ki pran direksyon anndan Vilaj de Dye. Nan moman n ap pale ansanm avè w la, bagay yo vrèman konplike. Si yon moun ap pran direksyon sid, sidès, Grandans, Nip, ebyen, ou pa ka travèse perimèt sa yo paske zòn sa yo pa aksesib ditou, ditou. Tout moun ki abite Kafou, Leyogàn, ann di Fontamara, ebyen, zòn sa yo, yo pa ka franchi nan moman n ap pale ansanm avè w la, paske zòn sa li menm li pa aksesib ditou depi maten, depi nan lè 8, 9 è di maten, ebyen, lapolis li menm, li sekirize tout zòn Pòtay Leyogàn nan, ebyen, kote pa gen machann, pa gen machin, kòm dabitid ou konnen k ap chaje, tankou machin ki pral Kafou, machin ki pran direksyon Pò Jakmèl, machin k ap pran direksyon Leyogàn, ebyen, zòn sa li menm pa aksesib nan moman n ap pale ansanm avè w la, JC. Ok, alò, enfòmasyon an se ke lapolis ap mennen yon operasyon oubyen yo sekirize zòn nan? Non, se operasyon, se operasyon kote yo te deja franchi anndan Vilaj de Dye, nou te wè yo te antre. Se gon blende nou te remake ki te antre epi ki te sòti avèk yon dife sou tèt li. Men aprè li repliye, aprè li resòti ankò, li rantre anndan Vilaj de Dye. Ebyen gen plizyè blende, nou wè plizyè blende tout zòn, anben ri 9 janvye, ebyen chaje polisye inite USGPN, gen plizyè lòt ajan polisye ki nan perimèt sa a, ebyen se anpil tir, anpil detonasyon, ebyen zòn sa pa aksesib ditou kote n ap pale avè w la. Antouka, Wisly, rete sou plas, e pandan n ap mande w fè anpil pridans. Wisly, Wisly. Wi, wi, ou konnen Pòtay Leyogàn genyen 4 depatman sou kont li. Sa ta vle di tout moun ki se moun Grandans, moun Nip, moun Sidès, moun Sid, sa ta vle di, si y ap pran zòn sa a, ou tou mande yo pou yo kanpe. Kèlkeswa moun ki sòti nan youn nan 4 depatman sa yo, Sid, Sidès, Grandans, Nip, ebyen nou pa ba yo chans ditou, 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 pa pase nan zòn sa a, paske zòn Pòtay Leyogàn li pa aksesib ditou. On moun ki te nan Nip ret lakay yo, on moun k ap sòti egzakteman nan kapital la pou antre nan youn nan depatman sa a, pa pran chans paske zòn nan li pa aksesib pou nou pale ansanm avè w la maten pa tout. A nenpòt ki moman rele nou, e a nenpòt ki moman rele nou pou evolisyon mouvman. E la nou remake gon blende k ap vini la, gon blende k ap vini a dife sou li, gon blende k ap vini a dife sou li. Ebyen se konsa, se konsa sa ye la k ap pase. Sa k pase a, nou menm nan Maten Deba n t ap swiv li. E n te di ke n ap swiv li pou n wè Kisa k pral pase donk aprè? Les 3 ans d'anniversaire, les 3 ans d'existence et de résistance du gang Village de Dieu. Madame, Monsieur, je dois vous dire que Village de Dieu, Gran Ravin, li gen des citoyens ke lapolis ap chèche. E gen des avis de recherche contre sitwayen sa yo. Yo menm tou kòm sitwayen, yo pran pozisyon nan peyi a, yo di w ke men kote yo kanpe. Donk m pa ba w manti, fete twazyèm anivèsè yo fasteman, dans le plus grand faste, grandyozman. Tout moun t ap gade ki jan fim sa pral pase. Paske gouvènman ki la a, lapolis detèmine yo di w ke y ap trake bandi. E sa ki pi rèd la, se ke pou fete se twazyèm anivèsè a, yo envite des artistes pou vin pwodui pandan 2 jou ke y ap fete donk twazyèm anivèsè sa. Ils ont écrit donc à l'une des institutions, à l'un des responsables d'une institution donc de ce pays, ki se EDH, sollicitant une aide financière. E yo klè sou kesyon an. Si yo pa jwenn èd finansyè la donk de enstitisyon sa, ki se EDH, yo klè e yo voye mesaj la bay direktè jeneral la, y ap mache sou EDH. E de fèt, chose dite, chose faite, EDH pa reponn, fèt la fèt, epi yo atake EDH. Gen moun ki mouri, gen moun ki pran bal, e gen anpil kas, paske gen anpil vit kale. Donk EDH atake donk pa Vilaj de Dye. Madam, mesye, lemisyon Maten Deba, mwen di n sa deja, se pa yon emisyon tankou tout lòt emisyon. Emisyon Maten Deba, se peyi a ke n ap gade. E se nan peyi a ke n ye. Ou ka dakò a sa ki di sou tab Maten Deba ou pa dakò. Men Maten Deba ap rete sa l ye a. L ap rete sa l ye a. Nan ki peyi kote ke bandi nèg ak zam ap defye leta e leta pa reyaji? Si se yon bagay nèg yo te fè, yo te fè yon bagay, yo te di ke yo pral pran lari san pwoblèm, ou di mwens yo pa t anonse ke yo pral pran lari, yo pa t anonse ke y ap fè fèt, yo pa t anonse ke y ap atake EDH, m te ka konprann. Yo anonse y ap fè fèt, yo bay pinga dèzatis, yo bay pinga a lapolis, e de fèt, fèt la fèt, yo anonse yo pral atake EDH, e de fèt yo atake EDH. Madam, mesye, où sont donc les autorités de ce pays? E maten an, ce mercredi 10 mars 2021, moi je pense que le directeur général de la police nationale d'Haïti, le premier ministre Joseph Jouthe, le ministre de la Justice, le ministre de l'Intérieur, eh bien, ils sont face à leurs responsabilités. Parce que cette défaite de l'État, c'est défaite justement de la police, c'est défaite du Premier ministre, c'est défaite du ministre de la Justice, c'est défaite du ministre de l'Intérieur. Kòm minis enteryè avèk lajistis yo sou yerachi di premye minis, donk la sa k pase a, c'est une défaite du premier ministre Joseph Jouthe et c'est une défaite en fait madame monsieur donc de la police. Madame monsieur Léon Charles, isi an nan emisyon Maten Deba, si gon emisyon ki bat bravo chak fwa ou fè des entèvansyon ou bay des résultats avèk lapolis, ki bat bravo pou li, enben se Maten Deba. Jodi a gen yon kredi ke w gen nan peyi a. Paske jisteman, lè w pran pòs la, te gen de direktè jenero nan tèt polis la ki pa fè sa w fè. Ki pa ta rive fè sa w fè lè w fèk rive kòm direktè jeneral de la polis. Men jodi a kòm direktè jeneral de la polis, fò w dakò ke se yon defèt li ye pou ou. E ou gen responsabilite pou montre ke Léon Charles egziste, Léon Charles se li le directeur général de la police. M pap menm pale de Joseph Jouthe paske Joseph Jouthe, bon sa tout moun wè son pa itil. On nèg parèy k ap monte gwo kòlèt li, dayè ki di w ke l de konivans avèk bandi. Ki di w ke lakay li se Vilaj de Dye. Donk si se pou Joseph Jouthe kòm premye minis, sa pa anyen. Kit leta a pase lèd, kit lapolis la pase lèd, sa pa anyen pou li. Paske il n'est pas responsable. Il ne se sent pas également responsable. Mentnan tout chaj la sou do kiyès li ye jodi a, li sou do Léon Charles. Paske jodi a, bandi yo, chèf de gang yo, Vilaj de Dye, yo defye lapolis. E de fèt, jiska prezan n ap pale a la a, mesye yo klè sou kesyon an, si lapolis kapab, donk se pou yo antre Vilaj de Dye. Donk atake yon enstitisyon de leta, kote ke yo anonse ke y ap pral atake enstitisyon de leta, e de fèt yo fè l. Donk se de ka. Se oubyen gen otorite nan peyi a, oubyen pa gen otorite nan peyi a. E la m panse ke lapolis dwe travay avèk òganizasyon dwa imen yo pou di yo ke, ekoute, jodi a sa ki la a, li pa akseptab. Paske si lapolis dwe fè travay li, ke moun dwa imen yo fèmen bouch yo. Kite lapolis fè travay li paske jodi a se le peyi ki an soufr. Donk mesye Léon Charles, ou fas a responsabilite w. Kòman di mwen retire minis enteryè, minis jistis, paske premye minis lan li menm, se li menm ki kwafe yo, e li menm ki chèf yo. E premye minis lan konn pozisyon l deja sou afè gang, sou afè bandi pratikman nan peyi a. E depi lè l monte o pouvwa kòm premye minis, ou wè ki konpòteman ke l gen? De nèg k ap voye monte, k ap pran pòz grenn nan mouda epi se pa vre, k ap di nenpòt kwa nan yon peyi, k ap deranje yon sosyete, epi pou tout moun pran l tankou se yon sipè òm epi ki pa ap regle anyen nan peyi a. Donk jodi a, tout responsablite a, li sou do Léon Charles, le directeur général de la police. Donk nou menm k ap tande emisyon Matin Débat, fidèl oditè, oditris de l'émission Matin Débat, m ap pale avèk yon zanmi m yè swa, pèmèt a tout. Misye se yon biznisman. Misye gen biznis dan Latibonit, li gen biznis nan Nòdwès, li gen biznis nan Sidès. Li oblije fèmen biznis Sidès la. Li oblije fèmen biznis Sidès la. Li menm li gen yon machin blende, men li di m Louko Désir, e mes employés? E anplwaye ke l genyen yo k ap monte desann, k ap fè Sidès Pòtoprens? Paske jisteman Matisan, an 2 fwa, yo manke touye yo. E vin gen yon psychose de peur lakay tout ekip la. Misye di m Louko gen de moun ki se père de famille k ap travay avè l. Lè l di Sidès, kòm anplwaye yo pa ka di non, paske yo pa gen chwa. Men ou santi nan vizaj yo, ou santi nan kè yo ke Yo pa ka brave danje ankò. Se kòmsi yo pa ka di yo kite djòb la. Wi, yo pa ka brave danje ankò. Yo pa kapab. Yo pa kapab. Donk kounye a li vin oblije rantre nan nan emosyon moun yo. Li vin antre nan sitiyasyon ke moun yo twouve l ladan l. Epi l fèmen biznis lan donk nan Jakmèl. Paske Matisan an enposib. Medam, mesye, le phénomène de Martissant. Li pral trè difisil pou Leta rezoud pwoblèm fenomèn Matisan. Wi. Madam, mesye, lè n ap pale de Matisan, l'ère de Matisan. Menm twazyèm nan menm, kòmsi lè w di twazyèm nan. Sèlman nan, wi, kòmsi Gran Ravin, Matisan. N ap pale ki sa la? N ap pale de Vilaj de Dye. Vilaj de Dye gen zam, bon, ke lapolis pa genyen, e menm lame dominikèn pa genyen. Wi, se sa. Lame dominikèn, wi. Gade mon frè. Lame dominikèn nan. Gen de zam la ke Vilaj de Dye genyen. Mwen zam a ti bòl yo. Ke Gran Ravin genyen. Bay chèn. Ke menm lame dominikèn pa genyen. Lè n ap pale de Matisan, n ap pale de Vilaj de Dye, n ap pale de Gran Ravin. E Gran Ravin nan pèmèt nan tout. Li gen 3 katye, 3 kan, 3 teritwa. Wi, gen ti, e pa ladann ki gen Tibwa. Ti Lapli, non gen Ti Lapli, gen Kilik, gen Bougòy. Yo chak se yon teritwa. Èske e pa Ti Lapli a pa pou Bougòy, li pa menm yo menm nan? Non monchè. Sa w di m la a? Pa gen bagay konsa monchè. Mwen se Bougòy ki fè yon retrè ki pouse Ti Lapli devan wi. Non monchè, yo antann yo. Jisteman Ti Lapli vin pran, vin pran degre. Pran grad, wè. Vin pran grad. Epi Bougòy, fò m di w ke se yon nèg ki trè. Estratejik. Trè estratejik. Wè, li pa pale ankò, li pa. Ou pa ta imajine ke misye se yon nèg ki trè, trè saj tou. Donk gen Bougòy, gen Kilik, gen Ti Lapli. Donk 3 teritwa anndan menm Gran Ravin nan. Gen baz Pilat, Ezekyèl, Ze. Ah wi. Non, son, son bagay ki. Epi gen Kris la. An palan de Kris la, Kris tande non, e Kris. E Kris la tande non papa. Nèg yo plenyen wi. Ki nèg ki plenyen an? O lòt nèg yo. Kòmsi. Lòt nèg yo plenyen. Yo plenyen de kisa? Misye pran madanm nèg yo? Kris ap pran fanm nèg yo. Ah wi chè Kris. Non men Kris la pa twò. Ou sonje te gen youn ki te mouri Matisan nan jou fèt li. Se te youn nan bagay yo te repwoche l wi. M pa konn non l non, m pa sonje. Bon e Brown ki te kapab sonje. Nan jou fèt li, menm yon sòlda ankò ki te touye l nan jou fèt li pandan l ap dòmi. Pandan li fin fete, l al dòmi. Se te yon sòlda l ankò. Men se sa yo te repwoche l, yo te repwoche l. Li pran fanm nèg yo? Depi bèl ti fanm ki genyen, nèg yo genyen, li pran l. Epi l pa t twò separe kòb yo tou. Kris la anpil. Fò m di w Kris la se yon bon flannè. Dayè se yon nèg jodi a w ap wè lè w rive nan twazyèm nan, ki gon, yo gon, twazyèm nan gon respè pou Kris. Ki gon imaj ke l pwoste tou. E pou moun k ap tande emisyon Maten Deba, Kris la, ou wè Kris la? Yo di m se Ti Kenkenn. Ti Kenkenn, wè. Ti Kenkenn nan konsa yo te touye l. Se jou fèt li, men se yon nèg ki pa t jwe a mennaj avèk bèl fanm. Depi w nan baz la, w gen bèl fanm, pa vin avè l. Enben Kris nan moman an, nèg yo, nèg yo, nèg ap plenyen anpil. Kris, veye zo w zanmi m. Nèg yo plenyen anpil, pè maten nan tout pou Kris la. Si w wè bagay la sot deyò. Mèsi Junior. Ah, tande. Kèlkeswa bèl fanm nan, Kris la pa jwe li menm. Epi w konnen li byen kanpe, bay flannè, ou konprann sa m di w lan. Epi misye se yon franc-tireur. Madam, mesye, n ap pale de l'ère de Martissant wi. Chris se yon sniper, misye se yon franc-tireur. Donk sitiyasyon Martissant an, twazyèm nan, nan sa nou ye la a, se pa yon bagay k ap ka rezoud yon grenn maten. E lè w al Vilaj de Dye, pè maten nan tout. Ou gen Manno, ou gen Izo. Gen yon krapo tou. Krapo a te mouri a? Krapo te mouri? Yo te tchwe krapo. Krapo te mouri, wi, krapo te mouri. Se te 3, 3, 3, 3 gwoup li te ye. Se pa de bagay kòmsi konsa, konsa non. Yè swa m pale avèk yon moun ke yo te kidnape, yo mennen Gran Ravin. M pale avèk yon homme d'affaires qui a été kidnappé e se ekip Ti Lapli a ki te kidnape l. Misye di m Louko Dezi m pa ba w manti e li pa ta swete pèsòn moun sou latè viv sa l te viv nan moman yo te kidnape l la. E misye di m Louko, jodi a, le vodou ayisyen, tande byen sa m ap di a, m ap rapòte sa chèf dantrepriz la ke yo te kidnape fè m kòm konfidans. Di m Louko Dezi, le vodou ayisyen pou bokou nan sa k ap fèt nan peyi a. Oh. A wè. Sou kisa l chita pou l di sa? A ben, m di misye, sa k fè sa? Li di m, Louko! Tout sa nèg ap fè la, misye di on nèg tankou Ti Lapli.